Se, a bagay kowona sa patnè. Nenpòt sa m fè m lave men m wi. M fè konsa, m lave men m, m fè, m lave men m. Sa kraze kò a lanmè. Mwen menm benyen m pral benyen m lave men m. Kèt mesye! M gen dwa konn razè tou, men pa pase razè sa. Peryòd konfinman sa kraze m anpil. M vire lakay la tèt anba m pa ka jwenn anyen. Kòm m pran lari an, m pap antre san m pa jwenn anyen. Te mèt se avèk yon ti zwazo fò m antre, paske nenpòt nèg ki koze avè m nan lari an la, fòk mwen bon sou li. Mwen la, mwen sa k pase la. Mwen de di moun pa konnen pale. Wè sa baz, sa sou mango toujou, sa e pou mwen li pa bay lòt nèg la, nou sa e sèl pou mwen bòdè. Demwazèl, eskize wi, e kòm mwen prese, on sèvis m ap mande w demwazèl. Silvouplè, ou ka rann mwen? Kot bòn manyè w yo? San bonswa w? Oh, eskize cheri, sa w konnen m tèlman prese, tèlman zye ap boule m. Sa w konnen demwazèl, pandan m chita la konsa pale a nèg yo, kounya gon gwo pay sou solèy la tonbe nan zye m. Si w wè si m ou ka wè la. Si w wè ou ka souple mwen. E si m pa t pase? Ah non, ah, cheri, ah, w ap touye m. Yeah! Gen bon van fre, ou sot manje figay, cheri? Non. Hein. Se natirèl. Se natirèl cheri. Bon banm ba w cheri. Bon, yo di kowona nan lari cheri w ap mache. M pa ka ret anndan kay tou non. Ah cheri men jan w ap pase la cheri, se nou moun gen yon pakèt pwoblèm wi. Non, pa enkyete w, tout bagay nòmal. Tout bagay nòmal, ou si ke ou pa banm manti? M p ap ba w manti. Alo, manman. Hein? Wi, Wesler. Non, m p ap ba w manti. Kisa w ap fè? E vre cheri men banm ba w. Wesler oswa? Non cheri, banm Non, non, n ap pale aprè. Kòman sa cheri? Nimewo transfè a manman. Wi. Ok, ok manman. Eskize wi, nou ka zanmi? Avan tou, m rele Daïcha, mwen te Kriswa. M gen 19 an. M ka ba w nimewo telefòn mwen pou n ka ret an kontak?